Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a la mes amours, mwen tounen nan yon lòt ti videyo. E jis avan mwen kòmanse, m ap pran tan m, paske se abitid, pou m toujou salye ansyen e nouvo abòne mwen yo. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni ou lakay ou. M ap di a chak grenn moun, chak ansyen abòne m yo, yon gwo, gwo mèsi pou sipò nou. Paske a chak fwa mwen lage videyo m yo, nou toujou gade yo, nou pataje yo pou mwen. Mwen di nou anpil, anpil mèsi pou sa. E jodi a la, timoun, mwen vini, mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Timoun, e nou konnen kòman bagay yo ye, nou konnen kòman bagay yo pa fasil pou nou fè lè yo. M toujou di sa, moun ki gen volonte, moun ki ta renmen ke mwen avanse, si ou gen yon aparèy, ede m, silvouplè. Si w pase, mwen gen yon playlist ki trè kout, se videyo ki sou li, li pa gen live. Si w pase, ou gade l pou mwen, m ap di w anpil mèsi pou sa. E apre, jodi a la timoun, ou konnen, mwen gen kont TikTok. Gen anpil bagay ki pase, yo toujou rann mwen pouse m pou m fè videyo timoun. Wi, yo toujou pouse m pou m fè videyo, pou m pataje ansanm avèk fanatik mwen yo. E, mes amours, gason kou fi, m ap pale ansanm avèk nou. E, gen anpil bagay ki ap fèt, e, sa konn rive bò mari oubyen madanm, sa konn rive bò mennaj yo, bò gason oubyen fi, ok? E, sitou lè fi a ap viv nan kay ansanm avèk ou, pa gen tan pou li, mesye, chèche gen tan pou madanm nou. Chèche gen tan pou madanm nou, paske, ou gen dwa konnen ou bay madanm ou tout, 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 tout sa l bezwen. Epi tou, gen yon grenn bagay ou pa ba li. Grenn bagay sa ka fè ke li fè sa l pa t vle fè. Ou konprann? E istwa sa, timoun, se yon demwazèl. Li te pase nan live mwen, ok? Li te la, li t ap pale, li di konsa, li wè se moun Jakmèl. M toujou gen chans lè m ap fè live yo. M toujou jwenn anpil moun Jakmèl pase sipòte m. Timoun, m ka di nou, li ede m. Live lan toujou ede m. Menm ke w ta wè l pa gen anpil moun, men depi l gen yon de twa grenn moun ladan l, y ap ban m blag, y ap satisfè, m kontan. M renmen sa. Li ede m anpil, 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 anpil. E mwen kontan tou paske m toujou jwenn temwanyaj moun yo ap pale, yo di ke lakay mwen yo santi yo byen, nan live mwen yo santi yo byen, pa gen diskisyon, pa gen joure, pa gen vye mo, pa gen, e pa live selibatè, tout moun ka, nou ka debat yon sijè ansanm, ou konprann? E pafwa nou bay blag, nou pale, nou fè konesans, ou konprann? E se konsa. Men m toujou resevwa tout moun menm jan. Sa vle di ke tout moun se moun pou mwen. M pa gen moun plis pase moun. Ou gen dwa vini ou fè yon bagay, m ka di w ke jan w parèt la mwen pa renmen l. Ou konprann? Men apre sa, mwen pran tout moun kòm moun. Ebyen, demwazèl la te vini, nan se te blag yè. Videyo a te koupe. Se pandan m t ap penyen ti pitit mwen an, epi te gen moun ki t ap pale, mwen menm m te gen kas nan tèt mwen, m t ap tande tout sa k ap di, epi m ap pale tou, men se yon foto mwen te mete ap pase sou live la. Ebyen, demwazèl la te rantre, epi li te pale, bay sa yo, li te bay kamera, epi yo di mete sou gran ekran yon bèl timoun, m te mete li, ok. Ebyen, lè m fin mete timoun sa, lè m fin mete demwazèl la sou gran ekran, m pa konnen, nèg li gen ansanm avè l la, li parèt, li rale telefòn nan nan men li, pandan ke li sou gran ekran. Ebyen, sa pa anyen, toujou. Epi, demwazèl la te toujou rete anba live lan, sèlman mwen te retire li. M te fè l fèmen kamera li, tout sa yo. Jodi a la, demwazèl la ale anba yon lòt live. Ebyen, cheri m nan, li di w, li di konsa nèg la pa gen lanmou lakay li. Nèg la brit, nèg la sesi, l sela, l bò lòt bò. Ebyen, sa vin montre vrèman jan n te antre nan live sa a, tou teni, san mayo, li te gen yon chòt sèlman, li parèt nan kamera, men m pa t gentan wè l, men apre live la tèmine, mwen te wè l, ok. Ebyen, li bay, ou konprann? Li bay, epi fi a vin al pale. Li di w konsa ke se poutèt timoun nan li rete. E TikTok sa chaje moun k ap chèche, e chaje moun ki pa sou serye vre. Epi li menm atò ki pral jwenn yon moun ki pral ba li lanmou, sa l di mari l pa genyen an. Èske nou konnen ke ki sa ki ka pase? Èske nou konnen ke jan ti dam nan pale a, li ka sove? Konprann? Paske depi l jwenn yon moun k ap ba li tout sa l gen bezwen, ki ap pran swen l, ki ap ba l sa l di l pa jwenn nan, ou konnen l ka ale? Mesye, fè anpil, anpil atansyon. Ou ka ap travay, se vre, men bay madanm ou tan. Bay madanm ou tan, bay mennaj ou tan, paske yon senp bagay ou pa fè li jwenn li deyò a, li prale. Li pwale, li p ap rete. Li gen dwa regrèt, wi, apre sa. Men, sa ki fè l te ale a, se paske li pa t jwenn sa l te bezwen lakay ou a. Kounye a la, li al chèche l. Ou konprann? A vle di ke, mesye, pran responsablite nou. Wi, lajan pa ka fè tout bagay. Nou ba l lajan, nou travay vre pou n peye bil, pou n sesi, pou n sela, men bay madanm nou tan. Ou wè fi, fi renmen anpil, li renmen anpil lè mari li ba li valè, lè mari li mete li an priyorite, lè mari li fè l santi l fanm. Ou gen dwa pa gen lajan, ou sòti avèk fi a, li kontan, ou mennen l al vizite yon shopping, yon bagay kèlkonk, ou poko al avè li, li ap vrèman kontan. Ou vini nan kay la, ou pote yon grenn sirèt, ou pote yon, li mèt yon ti flè, kèlkeswa sa w pote a, m kwè ke fi a ap kontan paske fi renmen sipriz, fi renmen lè mari yo pote bagay pou yo. Ok? E medam yo tou, e pran tèt nou. Tankou nou ka gen yon pwoblèm ansanm avèk mari nou. Nou ka gen yon pwoblèm ansanm avèk mari nou, mete li chita pale ansanm avèk li. Pale ansanm avè l, malgre gen gason ki p ap tande, ki gen dwa pa tande, ki gen dwa pral di ke, a, ou pale anpil, ou sesi, ou sela. Dayè, fi pale anpil. E l pale anpil, li pa pale anpil pou san rezon. Fi toujou pale anpil pou yon rezon, ok? E m gade yon mesaj m gade, nou konnen m gen randevou doktè, timoun. M wè mesaj lan, m pa ka koupe videyo a. M prale desann, ok? Sa vle di ke fi pale, fi pale pou yon rezon byen detèmine. Fi pa renmen pale konsa. Depi nou fè l yon bagay, l ap pale. Konprann? Se ou menm ki konnen ke ou fè l yon bagay pou bese. E si ke gason an avèk fi a, se de moun ki gen kòlè, ap gen dife nan kay sa. Sa vle di ke fi renmen pale, nou gentan konn sa, fi a fè yon bagay, nou fè yon bagay, fi a pale, nou pa reponn. Malgre fi a ap di, a m pale ansanm avè w, pa reponn, pa reponn, paske depi w reponn, ou mete dife nan kay sa. Ok, paske se pa tout moun ki genyen menm kapasite pou yo reflechi kòman pou yo aji. Ok, depi moun nan an kòlè, se pa tout moun ki konnen kòman pou l jere kòlè l, kijan pou l jere emosyon li. Ok, sa vle di ke pran anpil prekosyon lè w genyen mari w, li fè yon bagay, pale ansanm avè l, rakonte l nan entènèt, pral fè tout moun konn vi prive w, tout moun, moun ki pi mal pase w pral konn vi prive w. Moun ki pi mal pase w prale antre nan bagay sa a, ok? Sa vle di ke istwa sa a, bagay sa mwen wè a, sa vle di li vin pouse m pou m pale ansanm avèk fanatik mwen yo. Malgre m konnen fanatik mwen yo pa konsa, men mwen pataje l ansanm avèk yo. E medam, tankou lè nou wè mari nou fè nou yon bagay, sa vle di oubyen mari nou ap pale anpil, bese. Paske lè youn bese, lòt la ap wè l bese, l ap santi li jennen, ok? L ap tounen sou do pye w. Si w antò, asepte ke ou antò, di mari w padon, eskiz. Si w mande l eskiz, se pa paske li pi, li se yon moun ki bay non, men se Bondye li ye pou sa non, non. Ou sipoze rekonèt tò ou fè l yon bagay, gen kran pou di li eskiz, pou mande li eskiz. Paske li vrèman enpòtan lè ou menm, lè nou menm n ap viv nan yon relasyon, pou youn konnen tò lòt. Lè ou antò, ou rekonèt tò w. Ou asepte tò w. Ok? Ou asepte tò ou, ou pran li. Asepte. E gen anpil moun tou ki gen mari yo konn fè yon bagay. E mari a pa vle admèt ke li antò. Ou menm si ou ka mande l eskiz, mande l eskiz. Ok? Pou sa ka fini. Paske dòmi fache, fè konbyen tan fache, se pa byen sa. Lè sa ou bay Satan plas nan relasyon. Ok? Ou bay Satan plas nan relasyon. E n ap rewè nan yon lòt ti videyo ankò, mes amours. Mwen kanpe la pou jodi a. M ap mande w pa neglije like, kòmante, pataje l, e pou yon lòt moun ka wè li, ok? Se te yon plezi, mwen salye nou trè fò. Bye bye!